Anpil fwa nan relasyon, ou konn santi w kontrarye e ou konn ap poze tèt ou kesyon, moun sa m gen nan men m lan, èske mwen fè yon bon chwa? Èske se vrè moun mwen an sa? Akoz de anpil atitid biza ke l genyen. Si w nan pozisyon pou w ap poze tèt ou kesyon sa yo, m pral ede w dekouvri 5 siy ki pwouve efektivman ke moun ki nan men w lan, li pa yon bon moun pou ou menm, li pa vrè moun ou an. Ann ale dekouvri ansanm avèk mwen byen rapid. Premye siy ki pwouve ke moun ou ansanm avèk li an pa vrè moun ou an, se kritik. Li toujou ap kritike nan tout sa w fè, li toujou gon kritik pou l pote. Se pa ke mwen di kritik pa bon, men malerezman kritik yo pa ede w konstwi anyen. Li toujou ap dekouraje w, men li pa janm ede w pou montre w ki direksyon pou w pran, men kòman pou w rekòmanse, men kòman pou w avanse. Si w ap fonksyone ak yon moun konsa, malerezman kite m di w, li pa yon vrè moun ki fèt pou ou menm. Paske yon moun ki fèt pou ou, li ta dwe ap ankouraje w lè w gen yon pwojè, lè w vle avanse. Li di w non cheri, pa fè l konsa, men fè l konsa pito. Men si tout zafè l se kritike w pou rann ke ou dekouraje, se m di w moun sa, li pa vrè moun ou an. Dezyèm bagay ki ka pwouve ke moun ki nan men w lan li pa fèt pou ou, se lè moun sa li egzije w pou rive nan yon pozisyon kote w ap eseye chanje tèt ou, chanje pwòp moun ke w ye a pou jis fè l plezi. Li pa janm eseye fè yon efò pou l konprann ou, men nan tout sa w fè, li toujou ap bat pou fè l plezi, pandan ke ou menm ou bliye pwòp tèt pa w. Kite m di w, si w annafè avèk yon moun konsa, sensèman, ou pa byen plase. Paske moun ki renmen w tout bon, l ap renmen w pou moun ou ye a. L ap aprann apresye moun ou ye. E si gen yon bagay li ta renmen ke ou chanje, ou amelyore, l ap chèche pi bon mwayen an pou li ede ou menm ou rantre nan mood ke l vle a. Men l p ap janm efòse w pou w chanje moun ke ou te ye avan. Si toutfwa ou nan yon relasyon konsa, kite m di w, se yon relasyon toksik, ou bezwen retire tèt ou nan sa w ye a. Paske moun sa a, li pa fèt pou ou menm. Twazyèm bagay ki kapab fè w santi ke moun ki nan men w lan li pa vrèman fèt pou ou, se akoz de atitid ensekirite li, li ap chèche mete yon kontwòl sou ou menm. Veye tout ti sa w fè. Depi w soti li bezwen gen kontwòl ou. Tout kote w fè li bezwen gen kontwòl ou. Li ta menm anvi pou l kole dèyè w pou l ap mache avè w. Lese m di w, yon moun konsa, li pa yon vrè moun pou ou menm. Se vre okòmansman lè w fenk renmen, ou ka just di yeah se paske l renmen mwen ki fè l ap kontwole m konsa. Men alafen, w ap vin santi w anwiye. Paske ou fèt pou lib, pa yon sòt de libètinaj. Men fòk ou santi w alèz. Donk plis yon moun kole sou ou menm, se plis l ap enève w. Imajine w li bezwen kontwole telefòn ou. Depi mesaj ou tonbe, li bezwen gen kontwòl tout sa k ap fèt. Anvi li mesaj ou, toujou bezwen gen kontwòl telefòn ou. Avèk yon moun ou pale, li toujou gen pwoblèm ansanm avèk sa. Alafen, w ap santi w raz. Se vre okòmansman ou ka aksepte, men pa tout tan. Yon moun ki nan yon nivo konsa, kite m di w sensèman. Malerezman, li pa vrè moun ou an. Katriyèm bagay ki pwouve ke ou pa avèk vrè moun ou an, se chak fwa ou ta vle fè yon aktivite ke ou renmen anpil, ou jis gen yon lòt moun ki monte nan tèt ou. Ou pa panse fè l avè l, men ou vle fè l avèk yon lòt moun. Poukisa antanke moun ke ou renmen anpil, si w anvi pase yon bon moman se pa avè l ou ta vle pase l? Poukisa yon moun ke ou renmen anpil, si w ta renmen vizite yon plas ke ou renmen anpil, se pa avè l ou ta ale? Kite m di w, si tout bon bagay ou ta anvi reyalize, ou plis vle reyalize yo avèk zanmi ke moun ou renmen anpil la, kite m di w, ou mal bare. Paske moun ou renmen anpil la, li se premye moun pou w ta anvi pase pi bon moman ansanm avèk. Men si aktivite prefere w yo, se zanmi ki fè w pase pi bon moman sa yo, kite m di w, moun sa, li pa yon bon moun pou ou menm. Li enpòtan pou w ta fè yon panse sou relasyon sa, e se lè fò w depoze relasyon sa. Anfen, senkyèm bagay ki ka pwouve ke moun ou ansanm avèk li a, li pa vrè moun ou an, se nou pa pataje menm sans d'humour. Lontan, lè n te fenk kwaze, nenpòt ti blag li bay kèt, kè w kontan, li rive sou ou. Men kounye a, li mèt fè nenpòt sa l vle a, li pa brede ou menm. Kite m di w, tout bagay chanje. Piske tout bagay chanje, sa k pase? Kisa k koz sa? Si w reyalize ke enpak li te konn fè sou ou avan, tout bagay sa yo chanje, kite m di w, moun sa, li pa vrè moun ou. Paske yon moun ke w renmen anpil, la moindre des choses, yo enterese w, yo atire w. Si ou pèdi atirans ou pou li menm, lè l pale ou santi kèt li sonnen mal nan zòrèy ou, li pa enteresan ankò, ou bezwen sensèman repanse bagay yo. Paske yon moun ke w renmen anpil, nenpòt sa l fè a, kanmenm w ap prete atansyon ansanm avèk li, y ap enterese w. E moun ki renmen w lan tou, lè l bay blag lan li remake ke sa pa enterese w ankò, sa ap panike li, l ap poze tèt li kesyon. Li enpòtan nan relasyon yo pou nou gen kouraj ase, lè n santi lanmou l ap tonbe an defayans, fòk nou menm nou kapab pran sa an men pou nou aranje sa k dwe aranje, ke nou fè l. Sinon, li enpòtan pou nou aprann depoze lè moman li mande sa. Anfèt, se te 5 siy ke n te vin avèk pou ou menm, pou ede w konprann si moun ou nan relasyon avèk li a, li gen pwoblèm sa yo. Se ke ou pa gen relasyon avèk vrè moun ou an. Ou bezwen repanse bagay yo. Si pou ta depoze relasyon sa, pou depoze l. Si ou kapab aranje les choses, ke ou aranje les choses. Mèsi paske ou te pran tan w pou te gade videyo sa ansanm avèk nou. Nou envite w abone avèk chanèl sa, klike sou ti klòch la pou w pa rate yonn nan videyo nou chak fwa nou poste. Pa bliye pataje l e kite yon kòmantè. Tanpri like videyo nou yo. Konsa w ap ankouraje nou pou nou kapab poste plis videyo pou ou menm konsa ankò.